Repiblik Dominikèn ap fè gwo presyon sou peyi Dayiti pou Ayisyen yo kapab kanpe pwojè irigasyon yo rekòmanse ankò sou rivyè Masak la. Sendomeng voye di gouvènman ayisyen an avèk fèmte e otorite pou kanpe imedyatman repriz travay konstriksyon kanal nan rivyè Masak la. Konstriksyon kanal sa te deja kòmanse depi sou prezidan Jovenel Moïse e se aprè lanmò Jovenel travay sa ta pral sispann. Ebyen gen yon gwoup sitwayen ayisyen ki deside reprann travay irigasyon sa e desizyon sa pa fè otorite dominiken yo plezi ditou. Desizyon sa fè otorite dominiken yo boude tankou kong e yo bay lòd pou kanpe travay sa imedyatman. Premye minis Ariel Henry reponn dominiken yo medam mesye, premye minis nou an mete tèt atè. Ou pral sezi tande koze. Genyen ansyen premye minis Claude Joseph ki pat pran tan pou reponn rasis dominiken yo daprè sa l di ou mèt rete tann ou pral jwenn detay nan videyo sa. Yon lòt kote genyen ministè dèzafè etranjè peyi Dayiti ki anonse yo fèmen legliz Betesda ke pastè Marco ap dirije. Nan yon kominike yo sòti ki date 30 out la. Genyen plis detay ki pral vini. Polis Nasyonal Dayiti anonse yo an difikilte pa rapò avèk kantite ajan ki fè pati kò sa ki ta mouri pa rapò avèk vyolans gang yo nan peyi a. E genyen chèf Òganizasyon Nasyon Zini an Antonio Guterres ki fè konnen se premye fwa genyen tout kriminalite sa nan peyi Dayiti. Yon lòt bò genyen peyi caricom yo ki anonse kriz peyi Dayiti a ap nan tèt lis ajennda reyinyon vityèl ke caricom ap dewoule semèn pwochèn. E yo genyen yon lòt plan pou peyi Dayiti, ou pral jwenn plis enfòmasyon nan videyo sa. Li enpòtan pou nou salye chak grenn moun kap gade e tande videyo sa, ou branche Planèt Enfòmasyon chèn manman penba se toujou yon plezi pou nou vin enfòme w. Si w potko abòne fè sa kounya pou kapab rete konekte. Konstriksyon kanal irigasyon sou rivyè Masak lan, li te deja kòmanse sou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Men aprè lanmò Jovenel, konstriksyon sa ta pral sispann e depi lè konstriksyon sa te kòmanse sou Jovenel, Sendomeng t ap tire pye, Sendomeng pa t dakò pou Ayisyen yo fè kanal ki relye ak rivyè Masak lan. Ebyen gen yon gwoup Ayisyen la ki deside reprann travay kanal irigasyon sa e Sendomeng fache anpil. Pou jan Sendomeng ap pale la se kòmsi si Ayisyen yo pa vle kanpe pwojè kanal irigasyon sa de fason pasifik yo menm y ap fòse nou kanpe l oubyen de fason vyolant y ap fòse nou kanpe l. Nan yon kominike ki sòti pa bò kote Ministè Zafè Etranjè Repiblik Dominikèn, li mande pou Ayisyen yo kanpe touswit konstriksyon kanal irigasyon sila. Daprè Repiblik Dominikèn, kanal sa p ap ni bon pou Ayiti, ni bon pou Repiblik Dominikèn. Nan kominike sa, pwojè kanal sa vyole trète de pè e d'amitye pèpetyèl de 1929, li vyole tou akò fwontalye de 1935 ak pwotokòl revizyon fwontyè de 1936. Li endike tou limit antre 2 peyi yo definitiv, inamovib e non negosyab. Tout sa w ap tande la, li sòti daprè kominike sa. Li enpòtan pou n note ke pwojè an kesyon an li gen entansyon pou kanalize dlo Masak la nan objektif pou vann li a tit prive ak agrikiltè ayisyen yo san yo pa genyen otorizasyon ofisyèl gouvènman ayisyen an. Sa se Sendomeng k ap pale. Sendomeng fè konnen kanal sa k ap konstwi a, l ap konstwi a tit prive pou yon gwoup moun kapab vann li ak agrikiltè ayisyen yo san yo pa menm genyen otorizasyon ofisyèl gouvènman ayisyen an. Toujou daprè yo menm, pwojè sa kòmanse nan fwontyè 13 ak 14 antre Fò Libète ak Wanament. Travay yo kòmanse alamen e se pa premye fwa ke otorite dominiken yo eksprime gwo enkyetid yo genyen konsènan kanal sa. Depi jiyè 2021, travay sa te kanpe aprè plent gouvènman dominiken an epi tout ekipman ki te lye ak konstriksyon sa te retire. Sa vle di depi aprè lanmò Jovenel travay sa te kanpe. Men travay sa te kanpe se paske gouvènman dominiken an te pote plent. E lè gouvènman dominiken an te fin pote plent, tout ekipman ki te gen a wè avèk pwojè konstriksyon sa yo te retire tout. Minis dominiken an di, minis dominiken ki se Roberto Alvarez, minis dèzafè etranjè. Gouvènman dominiken an ap rete vijilan e detèmine pou jwenn yon arè definitif nan travay sa ki lakoz enpak negatif ke l ap genyen sou pwodiktè agrikòl nou yo e sou anviwònman rejyon an. Ban m reli l pou ou. Daprè minis dèzafè etranjè Repiblik Dominikèn nan Roberto Alvarez, Gouvènman dominiken an ap rete vijilan e detèmine pou yo jwenn yon arè definitif nan travay sa ki lakoz enpak negatif l ap genyen sou pwodiktè agrikòl nou yo epi sou anviwònman nan rejyon an. Sa vle di travay sa li p ap bon pou agrikiltè an Repiblik Dominikèn. Si Ayiti gen manje, li p ap bon pou Sendomeng. Se sa yo ta vle di nan paragraf sa. N ap kontinye toujou, toujou daprè kominike a. Nou remanifeste volonte pou n dyaloge e pou n twouve yon solisyon ki respekte enterè 2 nasyon yo e nou konvenki ke otorite ayisyen yo ap aji de fason responsab ak nan enterè e amitye kolaborasyon 2 peyi yo. Toujou daprè kominike sa, Premye Minis Ariel Henry eksprime enkyetid li sou sitiyasyon an, tande sa byen. Anplis, Ariel Henry fè konnen genyen yon delegasyon nan ministè enteryè ki te ale nan zòn sa pou chèche solisyon definitiv sou sitiyasyon sa. Ariel Henry deklare ke pwojè sa pa gen anyen pou wè ak gouvènman li an. Sa vle di se Ayisyen yo pou kont yo k ap fè dezòd sa. Gouvènman li an pa responsab. Toujou daprè kominike sa, aprè Ariel fin voye repons sa bay Repiblik Dominikèn, kominike a di nou apresye jès kowoperasyon sa e nou konvenki ke negosyasyon ki an kou yo ap pèmèt nou rezoud konfli sa de manyè pasifik epi nan respè ak enterè 2 nasyon yo. Se sa minis dèzafè etranjè dominiken an Roberto Alvarez fè konnen nan kominike sa. Dènye paragraf la di, yo apresye jès kowoperasyon Ariel Henry vle fè ak gouvènman dominiken an e yo ret kwè ke negosyasyon ki an kou yo yo ap pèmèt yo rezoud konfli sa de manyè pasifik. Sa vle di de manyè pasifik, se yon konfli k ap rezoud san pa genyen vyolans. Se la pou m montre w èske si Ayisyen yo kontinye avèk pwojè sa èske Repiblik Dominikèn p ap fòse nou kanpe l oubyen èske yo p ap deside atake gwoup Ayisyen sa yo pliske gouvènman ayisyen an deja di li pa responsab sa k ap fèt la se Ayisyen yo ak pwòp gre yo ki chwazi fè dezòd sa. Donk sou dosye pwojè kanal irigasyon sa sitiyasyon an konplike li pa piti. Aprè kominike sa fin sòti anpil moun se kesyon sa y ap poze èske Sendomeng pa nan bò pa l èske Ayiti pa nan bò pa yo? E rivyè masak la li menm èske li pa pou tou 2 pèp yo pliske Sendomeng nan bò pa l la yo fè sa yo vle avè l poukisa Ayiti tou pa kapab fè sa l vle ak bò pa l la? Ebyen genyen mesye sa ki toujou la pou defann ayisyen yo ki ap viv an Repiblik Dominikèn pou fè replik avèk otorite dominiken yo lè yo chwazi pran yon desizyon ki kont ayisyen kap viv Sendomeng oubyen ki kont peyi Dayiti tout antyè ki se ansyen premye minis Claude Joseph. Ou kapab toujou gen pwoblèm ak mesye sa men si sa bon ou kapab toujou admèt ke sa bon. Kontrèman ak pozisyon Ariel Henry, Claude Joseph pa t pran tan pou l te reponn dominiken yo. Men sa l di. Mwen sipòte epi kanpe bò kote peyizan nan komin Ferye nan depatman Nòdès ki deside kontinye travay Prezidan Jovenel Moïse te kòmanse sou rivyè Masak la pou ede peyizan yo nan Ba Plèn Maribawou. Rasis dominiken te fè presyon sou gouvènman Ariel la pou kanpe travay la men pèp Nòdès la di non e y ap vanse. Se sa ansyen chanselye ayisyen an deklare aprè kominike ministè zafè etranjè Repiblik Dominikèn nan fin fè ki date premye septanm nan. Se konsa sa ye medam mesye ou kapab toujou kòmante pou di kisa ou panse paske sa kap debat la li konsène chak grenn ayisyen kèlkeswa kote ou ta twouve w la. Yon lòt kote genyen ministè dè zafè etranjè e dè kilt peyi dayiti ki fè konnen yo pran desizyon e yo fèmen legliz pastè Mako a. Nan yon nòt ki date 30 out ke ministè dè zafè etranjè mete deyò, Yo enfòme ke gen mezi konsèvatwa ki pran kont legliz Betesda Pastè Mako ap dirije. Pòt asanble sa pwovizwaman fèmen e lisans fonksyònman li sispann. Se sa ministè dè zafè etranjè peyi Dayiti fè konnen. Yon lòt bò genyen Polis Nasyonal Dayiti ki nan gwo difikilte. Genyen Nasyonzini ki mete yon bilan deyò konsènan kantite polisye nou genyen ki deja mouri pou ane 2023. Daprè bilan sa, Polis Nasyonal Dayiti deja pèdi anviwon 800 ajan pandan 6 premye mwa yo pou ane sa. Chif sa konstitye yon pèt stipefyant, sa vle di ki koze yon gran sipriz lè n ap konpare l ak depèdisyon mwayèn danviwon 400 chak ane, se sa chèf Nasyonzini an Antonio Guterres fè konnen. Nan 800 ajan polisye ki tonbe a genyen 77 ladan yo ki se fanm. Enfòmasyon sa sòti dirèk nan jounal Miami Herald. Dènye enfòmasyon ki enpòtan pou n pataje ansanm avèk ou se konsènan caricom, kote ke peyi caricom yo ki anonse kriz peyi Dayiti a ap nan tèt lis ajennda reyinyon vityèl lidè caricom yo ap genyen pou fè semèn pwochèn. Daprè prezidan òganizasyon sila ki se premye minis tou nan peyi Ladominik ki se Skerrit Roosevelt. Li fè konnen caricom pral detèmine ki lòt aksyon yo ka fè, yo ka mennen pou sipòte peyi Dayiti. Daprè prezidan caricom nan Skerrit Roosevelt, caricom pral detèmine ki lòt aksyon, ki lòt mwayen yo ka mennen pou sipòte peyi Dayiti. Ti kesyon tou senp nou ta kapab poze, ki aksyon konsa, ki aksyon konkrè yo konn pran, yo konn fè, ki konn sipòte peyi Dayiti deja? Ou kapab toujou reponn nou nan kòmantè yo e konsa deba li menm li va kapab kontinye. Dakò mezanmi mèsi anpil ou tap swiv Planèt Enfòmasyon. Nou toujou la pou nou kenbe w enfòme sou kèk gran pwen kap domine aktyalite a. Kòmantè w yo enpòtan, ede nou pataje videyo a pou plis moun kapab enfòme e kanta pou nou menm nap rekwaze nan yon pi bèl videyo. Tchaw tchaw!